Ann ale, mesye. Mwen salye tout jounalis ki fè deplasman jodi an, ki vin kouvri konferans de près la. E mwen di nou mèsi. Poukisa? Paske se jodi an nou lanse mesaj lan e nou reponn masivman. Sa montre enterè ke nou genyen nan peyi a e nan estrikti blòk avoka a e fòs pèp la. Mwen remèsye trè espesyal Mèt Boulos Dorime ki se manm fòs pèp la e blòk avoka, Mèt Wadlin Gabriel ki se manm fòs pèp la e blòk avoka e 289 avoka ki se manm blòk avoka a e plis de 23 pati politik, òganizasyon sosyal, òganizasyon politik e kiltirèl ki fè pati de fòs pèp la. Jodi a, objektif konferans de près la li klè. Li klè, nou vini pou nou pale, pou nou bay pozisyon nou sou adrès a la nasyon oubyen diskou ke ansyen premye minis defakto Ariel Henry fè yè swa. Nou menm nan blòk pèp, nan fòs, nan blòk avoka, blòk avoka e fòs pèp la, nou di ke nou pa konprann. Nou pa konprann kòman ke pou mesye sa ki rele tèt li Ariel Henry a, ap bay lòd toujou pou l ap di w ke y ap likide afè kourant, yo pral fè iks, yo pral fè dat. Se pèp ayisyen an ki te pran responsablite yo, se tout moun, tout kouch ki te pran responsablite yo pou yo te di Ariel Henry ou deyò, ou deyò nèt. E kominote entènasyonal lan ki wè pèp ayisyen an rejte Ariel Henry, epi yo menm yo fè sanblan ke yo vrèman rantre nan lojik pèp ayisyen an. Ou konn poukisa? Se jis pou yo kapab vrèman renouvle tèt yo e pran fwi batay pèp la. Ekoute, mesye, mesye dam laprès, jounalis yo. Nou menm nan blòk avoka a e fòs pèp la, nou te fè yon pwopozisyon e nou mentni pwopozisyon nou an. Nou te di ke fòk genyen yon prezidan ki sòti nan kou de kasasyon. Nou mentni jiska dat n ap pale la a pwopozisyon ke fòs pèp la e blòk avoka te fè. M pral ba nou rezon an. Nou tout sonje nou te di ke Ariel Henry li pa prezidan. Nou te di atik 139, lè nou t ap pale de moun ki pa ka siyen konvansyon etc. Li di se prezidan de la repiblik lan ki gen dwa pou l negosye, siyen e pou le paleman, lè m pale le paleman, m ap pale de lasanble, li menm pou l ta ratifye. Si Ariel Henry li pa prezidan, e li pap janm prezidan, paske li pa t al nan eleksyon, etc. Ou pa t genyen, li pa t soti nan kou de kasasyon lè Jovenel te mouri pou l ta prezidan, nou te di ke l pa ka siyen. Men lè yo pale nou mesye dam de konsèy prezidansyèl de 9 manm, èske moun sa yo, yo se prezidan? Èske konstitisyon an te prevwa yon konsèy prezidansyèl? Èske konstitisyon an mesye dam yo mete l an veyez? Fò yo reponn kesyon sa yo. Èske moun sa yo ki pral fè pati de konsèy prezidansyèl ke nou tande a, èske yo pral gen atribisyon yon prezidan? Si yo gen atribisyon prezidan, kiyès ki ba yo l? Kijan yo pral fè genyen l? Sou ki baz legal yo pral aji pou yo gen yon atribisyon prezidan? La a, nou menm yo toujou di, je fon kriye davans. Nou menm kòm òm de lwa, nou menm kòm pwofesyonèl ki respekte konstitisyon an, nou di, pou kriz sa a rezoud la a, pa gen ni de ni twa wout. Pa genyen wout pa bwa. Pa genyen anyen ki dwe fèt ke kou de kasasyon. E imedyatman nou gen yon prezidan ki sòti nan kou de kasasyon, tande byen mezanmi, lè prezidan fin sòti nan kou de kasasyon, se si pral genyen de zantite ki pral konsilte, tankou la Federasyon de Baro Dayiti, tankou lajistis, lapolis, lame, sosyete sivil, klas politik la, pa egzanp dyaspora, tankou egalman sektè prive dè zafè, e mesye dam yo ki gen zam tou nan men yo ilegal, nou pral konsilte tout moun vreman epi pou nou genyen yon premye minis ki pral chwazi de konsè ak prezidan de la repiblik la. Men jodi a, Nou menm kòm jounalis ki la, èske nou konnen nou li konstitisyon an? Èske gon kote konstitisyon an pale de konsèy prezidansyèl? Si gon moun ki di m yon kote konstitisyon ayisyèn nan, ke l te 1987 la, ke l te 1987 amande a, youn ou lòt, kèlkanswa Gen moun ki di 87 la se li ki an vigè, bon ke l te li menm. Gen moun ki di 87 amande a se li ki an vigè, ke l te li menm. M vle nou di mwen ki atik ki pale de sa yo rele konsèy prezidansyèl. Nou klè. Nou klè nan blòk avoka nou klè. Nou di ke prezidan an dwe sòti nan kou de kasasyon. E premye minis lan dwe sòti, se swa l sòti nan gouvèneman ki la, premye minis lan, se swa l sòti nan HTC a, se swa l sòti nan klas politik la, se swa l sòti nan sosyete sivil la. Imedyatman vin gen yon prezidan, yon premye minis, nou pral fòme gouvèneman dantant nasyonal la. Avèk jèn onèt kredib e de granmoun tou ki pat janm kraze peyi a. Mesye dam laprès, nou pa wè se menm gwoup moun ki kraze peyi a depi 25, 30 an, 40 an? Se yo menm wi jodi a la, moun ki depi 25 an, 30 an, 40 an, ki o peti mond dè zafè, k ap kraze lasosyete, ki mete nou nan kriz, ki gaspiye jenès nou, jodi a ankò, yo kreye kriz lan e yo fè yo pase kòm moun ki pral rezoud kriz lan. Sa vle di nou menm kòm jèn avoka, nou menm kòm jèn pwofesyonèl, nou pa gen kapasite, nou pa ayisyen, nou pa renmen peyi a, konbyen nan nou, bon, mesye dam laprès, konbyen nan nou yo konsilte pou yo mande nou aval nou nan sa k ap pase la nan peyi a la? Yo pa bezwen nou paske nou se jèn. Jodi a, nou di ke nou mouri, ke m pèdi 2 je nan tèt mwen, ke m mouri, ke tout sa n fè, mesye, Tonnè kraze m! Tonnè boule m! Pa fè sa, pa kriye, pa kriye. Si yon nèg konnen, yon fanm konnen, ou pral pran pouvwa la, ou inyore lajenès, ou inyore blòk avoka, ou inyore fòs pèp la, ou inyore konstitisyon, tonnè boule m! M ap anfas ou, e m ap anfas ou pou de bon! Fè grèv de fen. Tonnè boule m! Li pap bon pou ou! Mèt la bann klave w! Blòk avoka ki la depi pli de 12 a 15 an ap batay, libere moun sou goud. Epi jodi a, gon gwoup nèg ak fanm panse restavèk blan Yo pral negosye san blòk avoka pa di anyen, san fòs pèp la pa konsilte, pou nou di men sa lalwa di, pou nou di men sa konstitisyon an di, pou nou di men kijan pou nou rete pi prè konstitisyon an. Nou anfòm. Yo poko konnen sa k blòk avoka a. Yo poko konnen sa k fòs pèp la. Yo poko konnen militan di m yo pral souke peyi a wi. Se yo k konn lage yo nan prizon. Yo konn mizè yo. Ou kwè se nan gwo otèl yo toujou chita? Depi 25, 30 an, 40 an, yo ap planifye yon mizè yo mete nou. Jodi a ankò, an giz apre mizè yo fin gaspiye jenès nou, y ap fè yon bagay pou nou di, men sa konstitisyon an di, nou tande y ap pale afè pa yo. Ke machin kraze m, m potko janm mechan. Ke machin kraze m! Blòk pòt, blòk pèp, blòk pèp, blòk avoka! Mesye eskize m nève. Potko janm frajil. Fòs pèp la potko janm frajil. Wè sou Jovenel nou t ap batay, se t on rans. Wè sou Martelly se t on rans. Wè sou Ariel se t on rans. Sa k pral fèt la, si malandren, malandrèn panse ke yo pral fè l nan do militan yo. Yo pral fè l nan do konstitisyon. Yo pral fè l nan enterè. Mande yo jodi a la, pase demen, apre demen, tout jou, pase n ap voye l nan 10 depatman, pase vrèman nan nimewo 9, ri Lasòbòn, Dèlma 83. Pou nou vin siyen pwopozisyon ki di se kou de kasasyon. Pou nou vin siyen pwopozisyon ki di ke Premye minis lan dwe sòti youn nan 4 kote sa yo, gouvèneman, HTC, sosyete sivil, oubyen klas politik. Li dwe sòti. Ki di ke, apre sa, nou pral chita pou nou fòme yon gouvènman de konsansis nasyonal pou nou rezoud pwoblèm sa a. Ki di ke, pral gen de tout antite kle nan sosyete a ki pral konsilte pou nou chwazi moun yo, ki di egzakteman plan de sekirite a fò l aplike pou nou chita avèk ti mesye dam ak zam yo, komisyon an pral chita ak ti mesye dam ak zam yo pou yo jwenn fòmil lan, sa n ap reyensere, n ap reyensere yo, e sa ki ka pran 1 an prizon, 2 zan prizon, 3 zan prizon pou nou reyensere yo, pou yo reyitil sosyete a ankò, paske pa yo ki te met zam nan nan men yo, e pa yo menm ki. Vrèman, te achte zam nan Nouyòk, Etazini. Se kote yo ye a, yo pote l vann yo pou yo te ka kraze peyi a. Jodi a laprès, m ap di nou, tout sa nou wè k ap fèt la, se demagoji. Ariel Henry di w, e l ap tann enstalasyon konsèy prezidansyèl. Pa vre? Apre sa, l ap fin tann enstalasyon konsèy prezidansyèl, l ap. L ap tann enstalasyon konsèy prezidansyèl. Apre enstalasyon konsèy prezidansyèl l ap tann, l ap genyen pou li, l ap genyen pou li, l ap genyen pou li, pou li retire kò l, epi pou li likide afè kourant. Ariel te janm chèf? Ki afè kourant Ariel ap pale la a? Bon, Ariel se yon isibatè, li fè sa yo rele usurpation de titre et de fonction. Tankou Amazan k ap batay, yo konsilte l? Mèt Wadlin k ap batay, yo konsilte l? Mèt Boulòs k ap batay, yo konsilte l? Tout militan yo, chak jou k ap rele m, yo prèske konsilte m. Bon, jodi a, m di militan yo, mwen nan batay. Mwen di militan yo ki te toujou di m, Mèt Pousò pa janm di nou, ba nou enstriksyon. Bon, jodi a, vin jwenn mwen, m pral ba nou enstriksyon fòmèl, kisa k pou fèt. M pral moutre yo se nou menm ki fòs la. M pral moutre yo moun ki konn libere moun nan prizon yo, se nou k fòs la. M pral moutre yo lè militan yo te konn ap soufri nan prizon, se a lajan nou nou te konn libere yo, se nou k fòs la. E pa t janm yo k fòs la. Nou pral di yo pou nou wè si ka gen anyen k ka fèt andeyò konstitisyon an. Si gen anyen k ka fèt andeyò blòk avoka. Si gen anyen k ka fèt andeyò fòs pèp la. E si gen anyen k ka fèt andeyò laprès, andeyò tout jèn yo, paske lajenès ap soufri anpil. Mèsi anpil. Si gen kesyon, m ap pran 2 kesyon epi m ale. Dezyèm pati. Dezyèm gwoup la. Dezyèm gwoup la, m ap vini. Ok. Non, moun ki te pran deja, ou konnen, moun ki te pran deja. Tout moun ki te pran deja. Tout moun ki te pran deja. Non, m ap reprann ankò cheri. Non, non, non. Non, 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 m pa nan dezòd. M pa nan dezòd. Se yon peyi n ap fè, m pa nan dezòd. Ou te pran deja, arete kò w. Tout moun te pran deja. Nou pa nan dezòd. Ou pa ka se ou se nan fè. Si w rive prezidan. Si w rive prezidan. Eskize Ti Mak, ou pran deja. Ou pran deja. Ou pran deja. Ou pran deja. Sa potko janm pran l. Mèt Caleb, nèg ki te pran deja yo fè yo sòti. Voilà, ami entènot ou menm ki konekte chanèl Live Tanbou Vérité a, on gwo bonjou pou nou tout. E ou konnen l deja, e aprè adrès a la nasyon, ann di ansyen, bon, ansyen premye minis Ariel Henry, ok, paske kanmenm si l ap likide les affaires courantes de la République, enben nan adrès a la nasyon an, premye minis lan li menm li te, li fè konnen. enben li la, l ap kenbe kòn nan toujou pou l likide afè kourant jiska lenstalasyon du conseil présidentiel, ladan nou tout konnen k ap genyen 7 manm, byen ke caricom bay 48 è pou lèzaktè ayisyen, tankou Kolektif 30 fevriye, Akò Montana, Akò 21 desanm, Revèy Nasyonal, Pitit Desalin, Fanmi Lavalas, antwot, pou yo rive mete tèt yo ansanm e sosyete sivil la egalman, pou yo rive chwazi youn, ann di, 7 manm oubyen moun k ap vin fè pati de konsèy prezidansyèl sa, men kote ke yo menm yo chak ap gen pou bay, dezinye yon prezidan oubyen yon manm nan konsèy prezidansyèl sa k ap gen pou vini. Donk, ou konnen Ariel Henry li menm, kote li ye an, li te adrese l avèk peyi an, pou a pèp ayisyen, pou l te fè konnen ke li menm, li deja tchoule kò l, li sèlman ap rete pou l likide afè kourant, asire enterima jiska lenstalasyon du konsèy prezidansyèl e pou yon gouvèneman de konsansis. Donk, e ou konnen, donk gen diferant reyaksyon, dayè, e bò kote non sèlman estrikti politik yo, aprè anons sa a, oubyen aprè adrès a la nasyon ke pou ansyen premye minis Ariel Henry, li menm li fè, paske de fèt, li se ansyen premye minis, paske li anonse ke li, ann di, li mete fen avèk fonksyon l, sinon ke nan moman l ap likide lèzafè kourant pou peyi an. Enben, ou konnen diferant reyaksyon, w t ap tande Mèt Caleb Jean Baptiste, ki se kowòdonatè, ann di nasyonal Bloc des avocats engagés pour la libération des prisonniers politiques, etc. E misye se youn nan lidè de lòt estrikti politik, enben, li menm li fè konnen ke li pa nan kesyon konsèy prezidansyèl k ap gen 7 manm sa a, paske se kòmsi se pral gen goumen, selon deklarasyon mèt la, pral gen anpil goumen, pral gen anpil chirepit, enben, peyi an pa mande pou gen yon konsèy ki gen 7 manm, kote kòman yo pral fè ka jere l, enben, li mande pou prezidan k ap gen pou vini nan palè nasyonal lan, pou l sòti dirèkteman nan kou de kasasyon. Donk, sa se pozisyon mèt Caleb Jean Baptiste. Lòt kote, li fè konnen ke li swete ke pouvwa ki pral gen pou vini la a, enben, pou l pran responsablite l, pou l pa fè an sòt ke estrikti ki t ap batay yo, pèp ayisyen an, pou l pa deyò, enben, pou enterè pèp ayisyen e lòt, ann di pati politik, lòt estrikti ki te nan batay lan, ok, donk pou yo pa deyò, paske si sa ta rive fèt, se ta sou fyèl li ap pase e l ap anfas yo pou de bon. Donk se deklarasyon Mèt Caleb Jean Baptiste. Donk nou menm nou la e ou konnen ke nou se zye w, nou se zòrèy ou, nou la pou nou konstate e fè w viv tou. Non sèlman nou toujou di w sa, nou pa la pou n bay, pou n fè sansasyon, nou la pou n ba w enfòmasyon. Enfòmasyon, se de enfòmasyon ki verifye e se de bagay kote ke nou menm nou pa fè, nou pa fè nouvèl e se nou menm ki ba w enfòmasyon. Se konsa sa ye, n ap gen pou n retounen vin jwenn ou sou pe. Nou nan lari an, n ap kontinye siyone, nou n ap chèche enfòmasyon pou ou. Dayè, w konnen reyaksyon ap sòti patou e ayè. E se prèske yon kè kontan, nou kapab di, bò kote yon pakèt estrikti politik ki kontan paske 1, Ariel Henry e kòman di kominote entènasyonal lan dakò de konsè avèk caricom pou yo kapab, e ann di, fè Ariel Henry, gouvèneman sa ki se yon gouvèneman demisyonè, pou yo kapab remèt kle a, anba. De fèt, Ariel Henry li menm nou kapab di c'est du passé, e li la pou likide afè kourant, men nou menm nou la tou n ap kontinye chèche diferant reyaksyon anba nan bouch aktè politik yo, politisyen yo eksetera. E nou nan lari an tou pou n ap fè w viv tansyon lari an, n ap genyen tou pou nou kesyone anba nan yon kad mikwo twotwa e pou nou wè atant popilasyon an, kòman yo menm yo te rive, ann di, atant yo te genyen fas avèk adrès a la nasyon Premye Minis Ariel Henry. Rete konekte avèk chanèl lan, pa bliye non, voye etwal pou nou, se enteresan, se enteresan, se enpòtan, voye etwal pou nou, pataje, like, kòmante. Voilà, pataje, like, kòmante e travay lan. E se, ou konnen se yon ekip ki trè motive. Nou la pou nou pote pou ou. Pa janm bliye non, abòne. E wi zanmi entènot, jan nou kapab konstate se konferans e mèt Caleb Jean Baptiste kote li t ap pale sou e nouvo e konsèy prezidansyèl ki gen pou l monte an. E li di si tout fwa yo pa kontakte l, paske li menm li gen lontan depi l ap goumen, ebyen bagay la kapab mangonmen. E ou gen yon sèl devwa, ou menm ki ap swiv paj lan, se toujou pataje chak kontni nou poste e toujou sipòte nou jan w kapab, voye etwal, se meyè fason w ka sipòte nou. Epi toujou abòne, envite zanmi nou. E pa bliye, kit gen bal nou la, kit gen kouri nou la, gen gaz nou la, nou se je w ak zòrèy ou. Pa bliye pandan w aletranje, ou menm ki lakay ou an Ayiti, e depi enfòmasyon an tonbe, nou toujou rann nou posib pou nou al chache enfòmasyon epi pou nou pote l pou ou. Ebyen, se rezon sa, ou nan obligasyon pou toujou pataje chak live nou fè, toujou pataje chak videyo nou menm nou poste. Zanmi entènot. Kounye a m pral met nan bòl enbesil.